Onè, onè. Wi, antre non. Manman, kòman w ye la? Mwen byen wi, e ou menm? Ah, m anfòm wi. Ebyen ok, antre w chita. Ouf! Ah, manman. Ouf! Ou te bezwen m jèn gason? Ouh, anpil manman. Paske la, gwo derespektan fèt la, solisyon m bezwen an di sèl ou k ka ban mwen la, e paske m tande pale de ou anpil nan zòn nan la manman cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Lakou a granmoun o, rele gwo lwa yo. Lakou a granmoun o, rele gwo lwa yo. Lakou a granmoun o, rele gwo lwa yo. Lakou a granmoun o. Jèn gason di sa w konnen nan balèn sa. Rele gwo lwa yo, lakou a granmoun o, rele gwo lwa yo, timoun pa jwe. Lakou a granmoun o, rele gwo lwa yo, lakou a granmoun o, rele gwo lwa yo. Al jete devan pòt la. Wi manman. Lakou a granmoun o, rele gwo lwa yo, timoun pa jwe. Eh! Men ni manman. Ok jèn gason. Wouh! Yon jenn fanm ki fè derespektan avè w, e pa vre? Wi manman. W al koutize jenn fanm nan gen yon jèn gason k frape w, e pa vre? Wi manman. Jèn gason sa se mennaj li wi. Wi manman. Wouy! Menm kwè m pa kwè e mennaj li li menm. Lakou a granmoun o! Sa di, sa w vle pou m fè avè l la? Sa li cho, pa li cho. Sa vle di ke mwen menm, mwen se sa m vin fè nan zòn nan. E m soti lwen, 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 lwen. Kote w konnen w pa ka konnen. M soti lwen m vin bay mesaj la la. Ebyen, byen ke m wè w sou chemen w prese, etanke pastè ke je suis, etanke yon notab m ye nan zòn nan, fò w asèpte Jezi. M ap fè sa wi. Pa di w ap fè sa, pa gen tan, il n'y a pas de temps, il n'y a pas de temps demoiselle, il n'y a pas de temps. Kilè w ap fè sa? W fè l kounye a? M ap fè sa wi, paske talè a la m sot kwaze yon demwazèl, se menm pawòl la li di. Ou sot kwaze yon demwazèl? Oh, gèlè demwazèl talè a m gèlè sot kwaze a, m sot kwaze yon sè levanjil la, li tèlman se yon moun ki respektyez. A vrè di w, li di li resevwa Jezi. Ebyen, ou se yon bèl timoun. Gade, pa rete deyò a. Jezi renmen w. Dakò avè m? Ebyen, epi, m gon kwaze k ap fèt, e m envite w, e fò m ta wè w ankò. M ap wè w? Si gen tan. Si gen tan, si gen tan. Di wi. Ok, m ap panse sa. Di wi sèlman, wi sèlman m bezwen. Ok. Se wi m bezwen. Ebyen dakò, c'est un réel plaisir. E n ap wè. Dakò, sèvant Bondye. Epi tou, depi kounye a mwen rele sèvant Bondye, wi. Dakò. Bezwen lajan, bezwen kòb, bezwen kòb. Lajan bezwen, pa vre? Lajan m bezwen. Ay, ay, ay. Lè w ap pran kontra isi a, lè w ap piti non, pitit gason m. Ah, manman. Lajan m bezwen, lajan m bezwen. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Ou prè pou wè mirak yo, pa vre? M prè, manman. M pral fè w wè. Gad kòman, gad kòman yo kwè. Ou kwè ti grenn sa m ka pran? Fò m pran ti grenn sa wi. Gade vyann, gade vyann nan koto an. Ou kwè l ap wè m. Fò m pran grenn sa. Yo renmen levanjil. Manman Chama, ou gen bagay lan men w cheri. Gade yon bon ti van k gen la non mesye. M chita anba yon pye bwa. M ap pran van mezanmi. Bondye a gran wi mezanmi, Bondye gran anpil. Gade mwen menm kounye a. M pa di ke m gen anpil lajan men kanmenm Bondye fè m gras. Se bon lè pou pitit mwen te avèk mwen, pou pitit mwen t ap rejwi ansanm avèk mwen. Bon malerezman, m poko ka retwouve pitit mwen an toujou. Chaje wi. Konnen Bondye fidèl, Bondye ap fè m jwenn pitit mwen an kanmenm kote pitit mwen an ye. Oh, se pa sèvant sa m te kontre avè l nan trejou ki t ap pase pandan m te chita. Bonswa. Kòman sa ye pou ou? Nou trè byen, e ou menm kòman ou ye? Nou trè byen ak Jezi. Sa k pase ou te jwenn pitit ou a? Non, m poko jwenn li non. Vin konn Bondye, Bondye gran, l ap fè w jwenn. Wi, Bondye fidèl, m panse ke Bondye ap fè m jwenn li kanmenm kote l ye a. Men piga w kite sa pote w ale nèt non, mwen m toujou vin ou sèl ou. Bon, ou konnen, pitit la se pitit pa m li ye vrèman. Pafwa lè m panse avè l, m santi se kè m k ap dechire paske m anvi jwenn pitit la. Sa fè w mal anpil, paske e manman w ye. Demwazèl la. Demwazèl la gentan kwè nan mwen la wi. Li pa konnen se yon dyab m ye, se yon dyab an pèsòn m ye non. Li kwè nan levanjil. Ee! Tankou jan m ap gade l la, l prale la. Moun sa ka asèpte Jezi la? Menm Jezi sa se yon piyay. Mwen menm misyon sa fò m akonpli l mwen menm. M bezwen sa. Ebyen, m ap moutre yo kiyès mwen ye. Yo kwè nan pastè. Ebyen yo pran nan fake pastè. Nan fake pastè mwen menm. Banm pran yon kou tande. Yo sezi. Vin jwenn Jezi. Letènèl renmen nou. Jezi renmen nou. Se repanti. Se nan sa yo kwè wi. Bon, kiyès ki te baw konsèy pou al met pitit ou a nan òfelina? Bon, se yon makomè m wi ki te ban m konsèy la pou m t al mete pitit la nan òfelina. Men depi lè a mwen menm avèk makomè a nou pa janm rankontre. E kounye a w ap chèche timoun nan ou pa wè l? Wi, m pa wè timoun nan, makomè m non plis m pa rankontre avè l. Fè Bondye konfyans, Bondye ap fè w jwenn li kanmenm. Wi, m konn, m gen espwa kanmenm m ap jwenn pitit mwen an yon jou. Paske Bondye pa ka kite w ap soufri la, paske Bondye pa renmen lè pitit la ap soufri. Wi, se sa wi. M panse menm jan m ap soufri a, pitit mwen ap soufri tou. Paske. Epi ou ka wè l p ap soufri, li ka bezwen retwouve l, men ou ka wè l pa nan soufrans. M konnen Bondye ap fè tout bagay. Bondye ap fè tout bagay. Rele gwo lwa yo, lakou an granmoun o. Rele gwo lwa yo, lakou an granmoun o. Rele gwo lwa yo, timoun pa jwe. Sa w fè jèn fi a? Ah manman, bezwen lajan, bezwen lajan, kòb bezwen manman. Ok, pa gen pwoblèm non. Lakou a granmoun o. Ebyen m pap tèlman rete non, m te kontan pou m te. Ebyen ok sèvant, pòte w byen. Ok, ni ou menm tou. M swete ke Bondye fè w jwenn pitit ou a. Dakò sèvant, n ap priye. Ok. Bon, èske pitit mwen an nan wotè sèvant la mezanmi? Paske m panse pitit mwen an t ap detan gran menm jan sèvant lan gran tou avèk mwen. Pou yo fè pitit mwen an retounen a Jezi. M ta renmen wè pitit. M ta renmen wè pitit mwen an wi, k ap mache, k ap rejwi menm jan avèk sèvant lan. M ta renmen wè pitit mwen an tankou sèvant lan k ap mache, men malerezman, m poko ka jwenn pitit mwen an. O Bondye, m konnen w ap fè m jwenn pitit mwen an kote l ye a. M p ap dekouraje e m ap mete konfyans nan ou. Fòk mwen jwenn pitit mwen an kanmenm kote l ye a. Kounya m pa ka konprann solèy sila. Sa rete l cho l cho. Bay limena. Sèvitè, kòman sèvis la ye talè? Mwen la avèk ti sèvant m te kwaze avèl. Poutan pou moun sa yo, bon gongon yo ye, e tant m ap tann li, pa paske m konnen sou moun yo ye l ap kanpe m kanmenm. Ani, nou pa konn kòman yo fè nou pase vizite yo. Li ki fè m pa jwenn kòb la. Demwazèl? E sa m konnen w pap pa kanpe. Kòman w ye demwazèl? Ki konprime w bwè? Konprime Bondye ban mwen pou m bwè, pou m fè travay li. Anben di Bondye konprime sa l ba ou a twòp pou ou tande. Nou bay moun pwoblèm. Pa gon lè m ap mache pou m pa kwaze avè w. Gen lè se yon pwen w pran menm. Pou kanpe m sou wout mwen. Depi se Bondye ki mete m la, li ban m fè yon travay, m sipoze fè travay la. Ban m di w. Sou wout mwen menm Bondye mete m. Ou pa sou wout ou, Bondye mete m sou wout tout moun. Non. M kwaze avè w twò souvan. Sou wout mwen l mete w. Kwaze avè m ba w anpil pwoblèm. Men se Bondye ki voye m vin di w li renmen w. Wè kwaze avè m, li ban m anpil pwoblèm. Ou konn sa k fè l ban m anpil pwoblèm? Aprè m pral chache lajan m ou fè m pa jwenn li. Ou konn sa m ap di w kòb sa m pa jwenn nan, ou k ap remèt mwen. Paske w kanpe m twòp. E madichon ban mwen kòb ki fè m pa ka jwenn kòb la. Se pa mwen k ap remèt ou non, men Bondye ap remèt ou. Oh Jezi! An gad si m ka fè yon ti poze m reflechi. Paske m pa ka konprann sa k ap pase konsa. Wouh! Humm! Jezi oh! Bagay sa yo vrèman konplike pou mwen isi menm m pa ki sa m ta fè non. M pa ki sa m ta fè. Manbo Chama te ban m randevou 7 jou m al kote l. M pa al kote l. Paske l te di m lè m al kote l fòk m pote yon bon rezilta pou li, fòk mwen pote moun. E m bezwen lajan. M pa gen manman, m pa gen papa nan yon peyi, yon sèl vye frè m gen. Sanble jan li ye a tèt li cho paske l p ap chita. Chak jou l pati, ou pa janm ka wè l. Gen de lè l dòmi deyò. Èske vi m ka kontinye konsa toujou? Pa sa m ta fè non. Gen de lè ou bezwen met yon bon rad, ou bezwen met yon bon bagay ke ou pa ka mete l. Èske m ta deside ba yon moun? Si m te kwaze yon ti gason k ap pale ansanm avè m, m pa konnen ras li, m pa konn fanmi l, èske m ta montre l se moun mwen ye? Mesye, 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 sa m ta fè la? E si w ta ale, ou pa ta ban m nimewo a tou, m panse ke yon bèl timoun tankou w, m pa ta swete mal pou w non, e pa madichon m ap ba ou, Bondye kapab pini w. Bondye kapab pini m pou nimewo telefòn mwen. Nimewo sa paske se premyè zanmi m pral genyen nan zòn nan. Bondye pa menm jan avè nou. M pa kwè Bondye ka pini m pou afè m. Sa k pase? Please, fè sa pou mwen. Epi ou pa fè yo pran m nan bwa kale? Non, m pa moun konsa. Moun y ap pran nan bwa kale yo se moun ki soti nan geto, m pa soti nan geto cheri. Enben. Ti gason sa ki jan de moun li ye? Ti gason sa ki te vin pale avè m nan. Men kouzen ankò, m pa janm ka wè kouzen. M ta deside bay youn nan yo wi. Kyèt. Lavi a dwòl menn. M pap kite lajan mete m devan konsa non. M pral kot manbo Chama m pral di m pa jwenn moun. Pou dayè m pa t met moun sou tè, m pa ka panse avèk bay moun. M pa ka nan bagay sa. M pral kot manbo Chama. Kòman Bondye a Bondye ki te prete kòb sa nan menm ou wè tifi sa k prete kòb sa nan menm nan Kiara oubyen Linda m pa konnen li tèlman gen non tèlman lap mache prete m pa konnen si son tiwa l gen lakay li yo gen tout kalite vizaj ladan vizaj la vin prete kòb la li janti lè pou l remèt ou a l dedouble sou ou m ap fè l remèt mwen l wi. Men Bondye, Bondye ap remèt ou. Bondye ap remèt mwen? Li pa remèt ou jodi, l ap remèt ou demen. Bon, èske Bondye ki te vin prete kòb? E konsa n ap pase moun nan rans, Bondye ap remèt mwen, èske Bondye ki te vin prete l nan men? Mwen menm, kanta pou m pa ta fè Kiara sa remèt mwen lajan, oubyen jan l rele a Linda, Kiara, tèlman yo renmen mache prete, yo gen tout non, l ap remèt mwen kòb la. Poukisa w ostre konsa w fache? Paske m bezwen kòb la. Depi w ban mwen l kounya la, m bay sa vag. Ou bezwen kòb la? Wi. Ou pa met nan tèt ou Bondye ka remèt ou l e l ap chanje menm, l ap chanje lavi w. E sa m pa ka tande lè w di m nan wi. Èske se li ki te prete l nan men m? Nou sa figi Bondye tou wi nou menm. N ap vin fè pòz preche l. Mache prete epi Jezi ap peye dèt yo. E sa fè y ap manje nou an wi. N ap prete nou p ap remèt. Fò yo manje nou. Wi. Men ok demwazèl. Kisa w te ka di m ankò ki ok? Ok byen kòm ou fache, ou ostre, m pa ka di w anyen. Men konnen mete nan tèt ou, Bondye voye m vin di w li vle chanje lavi w. E sèl si w te ka remèt mwen kòb la wi, m te ka tande w avèk sa w ap di yo la. Pòte w byen demwazèl, Jezi renmen w wi. Di l m renmen l tou. Jezi renmen, Jezi renmen. Mwen ke t ap bay afè tifi sa remèt mwen kòb sa la se manti. Si se mache pou m al mache pou m jwenn kòb mwen an, m ap jwenn li. Mesye, m pa kreye moun epi m pral nan bay moun. M pa mete moun sou tè a. Se vre m bezwen lajan, m konnen si m bay moun m p ap gen lajan. Men m pa met moun sou tè a mezanmi, èske m ka al bay moun? Lè w bay yon moun, ou pa konnen non kisa w ap jwenn pi devan, kisa Bondye prepare pou w pi devan, ki lanfè Bondye prepare pou ou. Èske m ka al nan bay moun? M ap rete jan m ye a, si se ne m ne pou m rete konsa. M gentan konnen m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen moun k ap ede m. M ap rete konsa, si m ne pou m mouri malerèz, m ap rete konsa. M pa ka nan bay moun non. M pa ka nan bay moun, pou dayè m pa t met moun sou tè a. Èske m ka nan bay moun? Jan lanfè pa dous, menm ke m poko goute l deja. M pa pral nan bay moun. M pral kay manbo Chama, m pral di m pa jwenn moun. Sa l deside l ap fè a, l ap fè l. E menm ke m poko konvèti, mwen menm afè kè di sa yo, m pa genyen yo. M pa gen yo. Sa ka toujou rive gen yon pakèt bagay m poko ranje, ki koz m poko ka al legliz, men kè di sa m pa genyen. M pa ka bay moun. M pa ka bay moun. M pral chèche. M pral pase lakay la m al kot manbo Chama. Kòm m sot kot nan lakay la m al kot manbo Chama epi m al di m pa jwenn moun paske m pa ka nan bay moun mwen. Nan bay sa. Mesye. Tankou Saïka toujou ka Saïka sa. Kote l ye nan yon peyi? Hey, an verite, m pa wè ki kote m ta pase ankò menm pou m ta wè Saïka. Mache dèyè Saïka nan tout peyi. Ebyen, pi lwen anba raje yo, non? Gè sa anba raje yo m al bese tèt mwen, m al gade si m wè Saïka. E mache dèyè l nan tout peyi ou pa ka wè. Fò m al lakay mwen tande, Saïka byen pase m. Pou m al chanje m, pou m al kot manbo Chama. Mwen m pa wè Manmi leve maten an. Menm Dana m pa wè non, ki mirak. Epi y ap di mwen menm ki paresèz. Bon, granm maten sa m gentan grangou grangou eta sa. M konnen moun k ap travay ki grangou bonè. Epi granm maten an m gentan grangou. Bon, pandan m ap di sa la, maten an m pa santi m byen menm non. M pa konprann mwen ditou. M gen presantiman genlè se yon bagay ki pral rive m. Jezi, gad nan kisa sè m nan ye non Jezi. Antouka papa, w ap pwoteje l. Nan kisa sè w la ye la, sè m? Demwazèl yo t ap pale la, e sè m nan wi ki dwe l. Ou wè l ap pale, m oblije pa ka di anyen paske m pale sè m nan. Pale l anpil. Kisa l dwe l la? Kòb, li dwe l on kòb sè m nan. Genlè poko jwenn li pou l ba li l, ou wè l ap pale, fè tout bann bri sa yo. E vre? Wi. Men konbyen kòb kòb la ye konsa? M pa konn konbyen l ye non. Paske sè m sa, li toujou nan pwoblèm avè m. Depi lè m antre nan levanjil, li gen pwoblèm, li p ap di m afè l. Sèlman m tande l, li dwe demwazèl sa, e pa premye fwa l ap fè sa, joure sè m nan pou kòb la. E kiyès ki sè w la? Kiara. Kiara, Kiara. M pa wè de kiyès non w pale a. Rele gwo lwa yo. Lalwa. Voye la jèn gason. Oh! Rele gwo lwa yo. Ale cho, ale cho. Sa pa bèl. Awa. Ah manman. M ap fè. Sa w di m fè m ap fè. M ap pike l. Lajan. M ap pike l manman. On demwazèl ki tèktèk, li mens, li anlè, li toujou sou pale anpil. Li mèg, li pa gwo moun non. E vre? Wi. Ah, sè demwazèl sa ye? Wi, grand sè m wi. M sonje m te kwaze avèk yon demwazèl, yon sexy. Wi, li sexy, li pa gwo. Ah, bon, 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 bon. E, ki, e li menm, l ap fè komès ki fè l renmen prete kòb nan men moun konsa? Non, li pa fè anyen non. Hey, tèt chaje. Bon, depi maten Rose pati kite m lakay la la, li pa kite anyen pou m manje. M pa wè lari sa. Fanm rayi, fanm rayi nan sistèm sa. Vrèman gen solèy. Pa kite moun, pa kite anyen pou moun manje menm. Oh, kote w pral la? Ah, m ap pati. Kote w prale? M kite m lakay la, m grangou, pa kite anyen pou moun manje. Ou te lave veso yo? Oh. Kòman m te, ki veso sa? Èske w te lave veso yo m te kite pou te lave a? Gason pa lave veso, e fanm ki lave veso. E bagay sa m rayi tande lè w di m nan. Kòman gason pa lave veso a? Ah, fanm ki lave veso, sa w tande a, m manje, menm si m manje. Manje fèt pou tout moun manje. Si w pa manje, w ap mouri. Ou bat mwen? Non, m p ap janm ka bat ou, ou pi gran pase m. Ou pi, m pi gran pase w? Wi, ou pi gran pase m. Manti, ou pi gran. M p ap janm ka bat ou. Fason w ap pale avè m nan, ou pi gran. Non, ou pa ka di pou m lave veso. Gason m ye, oh. Sa vle di, fi manje, gason pa manje. Ou pa manje chak jou? Gason manje. Fi lave veso, gason pa lave veso. Kote papa m? Papa m pa la, li pati talè, li sot lakay la la. Li mande m pou li dwa al flannen. Li pati, ou pati? Wi, m tou vire m pati. Ok, sa va. Sa va, pa gen pwoblèm. Depi se fi manje, gason pa manje, ou pa gen dwa lave veso. Dwa lave. Enben, n ap tou tounen. M ap tounen. N ap tounen, kote w prale? N ap tounen. M gen la m ap soti la. Non, n ap tounen. Ah, kèt. Anben w bat mwen. M ap bat ou. N ap tounen, ok? N ap tounen. Epi m fin pale. Si se ou k pi gran, w ap kontinye. Men si se mwen k pi gran, n ap tounen. Enben, pa gen pwoblèm non. Ou pi gran, n tounen. Enben, ok. N ap tounen. Ou pi gran. E wi. Ou leve ou pati. Sa w pa ka fè. Ah, pa gen bagay pou nou fache la. Bon, atoulèka, sèlman, m pa ka tèlman antre nan dosye sa, paske dosye sa pa tèlman afilye avè m, men jis, m panse fò nou degaje nou pou nou remèt kòb la kanmenm. Men n ap fè sa wi frè pa m. Kon m rive m ap pale sa ansanm avè l pou nou ka jere tout bagay. Vrèman cho la. Si m te wè a Manou jodi a, lè m ta koresponn avè l, m ta remèt li ti tèt lajan l non. Ay mwen avan el te dè. Oh! Sa va Kiara? Mezanmi, mezanmi, kòman w ye la? Vini, vini, vini. Ou anfòm e ou menm? Mwen trè byen. Kote w sot la? Soti m ap soti la wi menm. Sa k pase w move konsa? Ah, e pa ou sonje Manou? Wi, m sonje ti fi sa. Li menm. Ki zuzu pase ki a? Ti fi sa pran m avan el plimen m. Sa k pase? Oh! On ti monnen wi. M dwe l. On ti, mwen konnen m pa konn dwe moun. On ti monnen li te prete m. Ti fi sa tèlman di m koze. Ti fi sa ou pa t konn bout li tou. M tèlman te angaje sè m. M tèlman te angaje. Ou ta rele m monchè. Ou t ap rele m. Ou konnen m pa razè sa. Ah, m pa t panse ansanm avè sa. M jwenn ti bagay la, m mande l prete ti kòb la, wè l ap fè koze ti fi sa di m. M ap mache, m ap mache, m mache si m te ka tou jwenn li. Bon se tan m gon ti monnen la men li poko fin kont. Ah, te gon ti bagay la, kenbe sa nan men w. Ou defwa konnen m pa manke sa. M konn sa, m konn sa. Non piti. Ou peye l tande. Mèsi anpil wi. Epi pa kite moun konsa derespekte w ankò tande. Non, non. Mwen menm. E sa fè m pa ka pèdi w nan vi m nan. Ou konnen madanm, ou konnen. Ebyen ok. Enben n ap wè cheri. Enben pa gen pwoblèm non. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ebyen ok, m ale. Dakò. Dakò cheri. Wi, sè Diamika. E zòn sa pa jwe non. Wi, zòn sa pa jwe vre non frè Dave. Lè m di w zòn sa pa jwe a, lòt jou mwen menm avè sè Annie pandan n ap fè yon ti mache, nou kwaze yon manbo, li dedouble sou nou wi. Si Jezi pa t la menm, m pa konn kòm li jwenn, konnen Bondye li menm li pa janm lage pitit li, li toujou la tout kote nou ye. Men li jwenn tou. Ok, ok. Men bò isi a menm nou te kwaze avèk manbo a? Wi, zòn sa pa jwe vre. Sa k pase? Nou t ap preche levanjil la? Wi, n ap preche levanjil, li kanpe nou, li pale, li dedouble sou nou. Men, li jwenn. Ok, ok, ok. Men mwen menm, sa k pase? Mwen menm si travay sa n ap fè a, se avèk pwòp volonte nou nou ta fè l, nou pa t la ankò. Paske mwen menm avèk pastè Lafa, nou t ap fè evanjelizasyon nan zòn bò isi a, epi nou kwaze yon manbo bò isi a, manbo a mete poud, li mete lòt bagay pou nou, men toutotan Dye pa bay, latè pa ka pran. E sa pa anyen ankò, nou kontinye ap frape, nou kontinye ap chache prezans Bondye, paske se Bondye sèlman ki ka pote yon chanjman, yon solisyon pou nou. Paske sa mechan ap fè a, li pa ka, se vre, l ap fè tout sa pou l fè men l pap ka frape nou. Pou l ta frape nou fò Bondye ta bay pèmisyon. Men n ap sèvi yon gwo Bondye ki pa piti, anyen pa ka rive nou. E sa pa anyen pou mwen menm. M rankontre avèk yon jenòm, yon mesye, epi m M te nan lari, n ap frape, n ap frape, n ap frape. Epi, m rankontre avè l, m ap ba l levanjil la. Epi, a! Mesye sa mete m mwen. E, Dye swa loure. Sa l ap fè yo? Moun yo pa vle tande w pale yo de Bondye menm non. Genlè Bondye gon pwoblèm avè yo. Bon, se pa fòt yo, se Satan ki andisi kè yo. Satan manifeste nan yo. Ok. Si wi Jezi, mèsi, m konnen w bon pou mwen. Wè vye patnè m sa a, vye zanmi m sa m rankontre avè l la, m pral peye Manou. Bay kesyon pou dwe moun nan, sa fini, m pa nan dwe timoun ankò. Ok. Wi, sa k pase? Se Satan ki andisi kè moun yo. Malgre moun yo tande levanjil, kòmsi yo vin tande l pou tande. Men se M panse sa k pou Bondye yo kanmenm, Bondye ap pran yo kanmenm. Paske Bondye, apre Bondye, pa gen ankò. Men m panse Dye nan amou l, nan konpasyon l, Dye ap fè gras. Bon, pa janm di sa non. Maten an m pa santi m byen menm non. M pa konprann mwen ditou. M gen presantiman genlè se yon bagay ki pral rive m wi, paske m pa santi m anfòm menm. Bon, en. M panse sa k pou Bondye yo kanmenm, n ap y ap jwenn yo kanmenm, paske se Satan ki andisi kè moun yo. Malgre yo tande levanjil, yo fè pi mal. Men, Dye nan amou l, nan konpasyon l, e n ap kontinye travay, epi pou Bondye ka kontinye aji. Men malgre moun yo rive nan yon moman Yo tande levanjil la, yo pa mete okenn bagay nan aplikasyon. Men se Satan. Nou pap dekouraje, n ap kontinye travay. Ok? Enben ok. Nou prale? Wi, nou prale. Enben ok, frè m. Enben ok. Nou pap dekouraje. Bondye gran. Ya. Ou leve mwen, retire m nan pousyè a. Ou fè m rive kote m pa t espere. Gade ti frè m, kot Sunlove ye la mesye? Bon alon ti nèg renmen mache mesye! Bon kote l ye la? M pa konprann ti nèg sa. Onè! Wi. Oh, bonswa. Bonswa. Se yon demwazèl m rekonèt. Wi, m rekonèt ou. M sonje m te rankontre avè w. Wi, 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 m sonje m t ap pale avèk ou. Sa w fè la menm? M pa gen kontwòl ou, paske ou te di w pa al legliz la, ou pa al legliz la. M pa t ka ale, m te gen yon ti pwoblèm. A ki pwoblèm ou kapab genyen? Ki pwoblèm ou kapab genyen? Pwoblèm sa a pèsonèl, m pa ka esplike l. Levanjil la pa pèsonèl. Depi w gen pwoblèm, se di pastè a sa, se kòmsi temwanye w ap temwanye sa w genyen. Men se pa tout bagay pou m esplike pastè, mesye. Non, men ou konnen pastè, pastè a se yon bèje l ye, yo ka esplike l. Sa ka rive, pwoblèm sa l pèsonèl, m p ap ka pataje l. Men m p ap deplase la non. Pa di m nan zen avèk ou. M p ap deplase la non. Fò w di m. Kòman pou m di w la? Fò w di m paske. Mesye, fè wout ou tande. A pa fè m desepsyon. Oh. Vin preche levanjil ou fè m wont. Laglwa granmoun o, rele gwo lwa yo. Laglwa granmoun o, rele gwo lwa. Sa w frape jèn gason? Sa w di m ap fè, m ap fè. Rele gwo lwa. Mesi kòb, mesi kòb. W ap pike l. Wi ma. Laglwa granmoun o, rele gwo lwa yo. Men ou menm, ou respekte sa w fè. M ap montre w kiyès mwen ye. Hi! Non se Letènèl dèzame, li la pa genyen, sèl li merite louwanj. Li kraze miray ki wo, pou li pa gen to, sèl li k merite louwanj. Li se Senyè. Li kreye syèl yo ak tè a san yo pa manke anyen. Li kreye lòm avèk imaj li. E l ban nou pouvwa pou n mache sou sèpan, mache sou Satan. Li te la avan letan. Li ban mwen fòs pou mwen loure li, fòs pou m onore li. Jezi m nan se Senyè, li p ap janm lage m nan wout li te fè nou pwomès. P ap janm abandone m. Pa gen pè ni krent pou moun ki konte sou.